menm, m gen 10 an. Ou gen 10 an, ki jan w rele? Mwen rele Wadley Fleurimond. Wadley Fleurimond? Wadley, èske ou soti an Ayiti oubyen ou fèt kote ou soti a? Ayiti m fèt baz. Ou fèt an Ayiti? Ayiti. Ou sonje konbyen tan, ou sonje ki laj ou te genyen lè w te kite Ayiti? M te gen 9 an, baz. Ou te gen 9 an, donk ou fèt kite. E ki premye peyi ke w te rive? Mwen menm? Chili, baz. W al Chili. E lè w sot Chili, ki sa k pase ankò? Ah, m vin Meksik. Ou vin Meksik, epi de Meksik ankò? Kounye a w Ozetazini. Èske w kontan lefètke kounye a ou ka wè fanmi w? Pa gen kontan pase m. Pa gen kontan pase w. Pa gen kontan pase m. Pa gen kontan pase w. Pa gen kontan pase m. E kounye a ou pral Ozetazini, ou rantre Ozetazini, kote ou prale kounye a la? Ah, mwen menm, m pral Florida. Ou pral Florida? Yeah. Ou gen fanmi Florida? Ki moun ou gen Florida? Mwen menm, m gen tonton, m gen fanmi, m gen tout bagay nèt. Ou gen tout fanmi w lòt bò? Ah, nèg ki fè 7 peyi a, mwen menm 10 peyi m fè. Ok, dakò. 10. Ok. Kontan, wi. 10 peyi m fè, baz. Ok. Donk sa fè w plezi, ou kontan anpil, pa vre? Ah, m kontan anpil. Ou kontan? M kontan. Ok. Pase mizè anpil. Nou grangou, m tonbe nan dlo, m manke ale. Kote w soti an? Ki kote w soti an Ayiti? M sot Dèlma 2, m sot tout kote. Oh, m al lekòl, baz mwen, pou m pale anglè a. Ok. Se vre, m konn distrè, men lè m frè. Dakò. Pou m antre tout fanmi m nèt Ayiti, baz. Fanmi w an Ayiti, manman w, papa w an Ayiti? Manman m pa Ayiti, papa m ka Ayiti, baz. Kot manman w ye? Men manman m la, baz. Oh, madam.